Nouvo randevou nan OIM. Bonjou, bonswa tout fanatik Good News Haiti yo, kòman nou ye? Ou menm ki te gen randevou nan OIM ki t ap soufri, alò nou pote yon bòn nouvèl pou ou, rete n ap vini avèk tout enfòmasyon yo pou ou kounye a. Ebyen jan nou te pwomèt ou a, nou vini avèk enfòmasyon yo pou ou. Le Centre de réception des demandes de visa pour le Brésil, BEVAC, informe le public en général des nouvelles dates assignées aux postulants des mois d'avril et mai 2020. Il faudra venir avec un dossier complet, casier judiciaire valide. Le port du masque est exigible en raison de la pandémie du coronavirus. Sant resepsyon demann viza pou Brezil, BEVAC, ap fè nou konnen gen nouvo dat pou moun ki te gen randevou nan sistèm lan pou mwa avril ak me 2020. Tanpri vini ak dosye nou konplè ki gen kazye valid. N ap raple nou kowona toujou la, kidonk tanpri mache ak mask ou. Se enfòmasyon sa nou pote pou ou malgre nou poko ba w dat randevou yo. Alò rete konekte pandan n ap vini avèk dat yo pou ou e pa bliye abòne avèk chanèl la pou toujou konnen tout sa k ap pase sou chanèl la pou gen bon jan enfòmasyon. Ki avèk Brezil yo. Men avan nou pote tout detay yo pou ou, kite nou remèsye tout ansyen abòne nou yo ki toujou fè nou konfyans, ki toujou konekte ansanm avèk nou, kite nou remèsye e di byenveni avèk tout nouvo abòne. Ou menm ki te gen randevou nan OIM, tande byen dat m pral site la yo, konsa w ap kapab pase nan randevou pa w la. 21 e 22 avril, ou gen pou pase 8 mas 2021. Ou menm ki te gen randevou 23, 24 avril, ou ka pase 9 mas 2021. Ou menm ki te gen randevou 27, 28 avril, ou gen pou pase 10 mas 2021. Ou menm ki te gen randevou 29, 30 avril, ou gen pou pase 11 mas 2021. Ou menm ki te gen randevou 4, 5 me, ou kapab pase 12 mas 2021. Ou menm ki te gen randevou 6 a 7 me, ou ka pase 15 mas 2021. Alò, ou menm ki te gen randevou avèk OIM, pa rate okazyon sa paske li pa fasil ditou. Epi ou menm ki gen yon pwòch ou, ou konnen ki gen randevou nan OIM, sinyale l de sa konsa li kapab pase nan randevou pa l la. Epi konsa tou nou tout ap konnen dat yo. Toujou ret abòne avèk chanèl la pou konnen bon jan enfòmasyon sa yo paske y ap ede w. Ou menm ki ta renmen antre an kontak avèk biwo a, kontakte yo sou nimewo sa ki se 509 28 17 59 00, 28 17 59 01. Alò, nou renmen w anpil. Toujou ret abòne avèk chanèl la pou w ka gen tout enfòmasyon n ap pataje yo.